Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote pou ou tout dènye enfòmasyon atravè peyi Dayiti tankou lòt bò dlo. Jodi a, nou se lendi 5 out 2024, byenvini nan premyè edisyon jounal kreyòl nou pou semèn sa a, k ap prezante pa zanmi w Jerry Cherestal an kolaborasyon avèk VOA Kreyòl depi Washington DC. Pwen k ap domine aktyalite a, e lanmò 100 jou chèf gang 400 Mawozo a, byen boule dwàn Gantye a ansanm avèk yon blende, alò ke yon blende lapolis, pòt pawòl lapolis la, Michel-Ange Louis-Jeune, bay yon bilan. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, chèf gang Izo 5 segonn k ap domine anndan Vilaj de Dye atake e menm tire plizyè moun sou lanmè aprè ke l fin atake 2 bato, genyen plizyè moun ki rive blese, yon moun rive kidnape. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, nan peyi etranje, genyen madam Kamala Harris, e reprezantan pati demokrat la nan peyi Etazini, ki va genyen pou ke kapab patisipe nan yon rasanbleman popilè demen 6 out k ap vini la, yon fason ansanm avèk vis prezidan an, kote ke yo pral reprezante yo, ebyen, pou eleksyon ki gen pou fèt nan mwad novanm k ap vini la. Genyen nan moman n ap pale la, genyen gwo van divizyon ki ap genyen gwo van desizyon ki ap soufle e desizyon yo menm rive pran pou tout moun ki ta twouve yo anndan pwogram Biden nan e moun tou ki t ap fè yon seri, ki te nan fwod nan kad pwogram Biden nan, moun ki t ap aplike e moun tou, zanmi entènot, ki t ap fè gwo lajan pou ke yo kapab antre moun anndan pwogram Biden nan, ou pral genyen tout dènye detay e tout dènye enfòmasyon nan sa ki gen a wè ansanm avèk pwogram sila. Se tout pwen sa yo ak divès lòt nou va genyen pou n devlope pou ou nan jounal sa a. Rete konekte ak nou yon fason kapab toujou byen enfòme de tout sa ki ap pase nan peyi Dayiti tankou lòt bò dlo. Yon lòt fwa ankò, gwo bonswa pou nou tout e byenvini nan devlopman jounal sila. Genyen chèf gang 400 Mawozo a, e towo ki se lanmò 100 jou, nèg ki pa pè chalè a, misye li menm ayè li fè gwo lòbèy aprè dimanch 21 jiyè ki sot pase a, ki te fin boule dwàn nan Gantye, ki te fin boule komisarya Gantye a, e answit nan menm semèn nan li kraze komisarya a, e ayè li rive boule dwàn nan Gantye a, kote ke anpil moun twouve yo an grann difikilte ap reflechi kòman ke yo menm yo pral fè, e se la tou yo menm yo te toujou gen pou yo pase pou kapab dedwane machandiz ke yo menm yo genyen. E chèf gang nan li menm kote ke li te deja mete yon pinga pandan 4 mwa pou moun pa pase nan blòk sila a, kote ke pon Bonèt la li menm li te rive ebyen koupe li pou ke pa gen relasyon ansanm avèk moun Fon Parizyen, e se andwa sa yo tou kote ke wout sa ki se yon wout entènasyonal, wout Malpas la ki ale Tyòt, ki ale Fon Parizyen, ki ale Malpas, Jimanni an Repiblik Dominikèn, ebyen chèf gang nan li menm li te mete pinga pou ke pyès moun pa rive anndan sa. E dwàn nan Gantye a li menm ki rive boule a, aprè ke li menm li boule yon blende e genyen gwo bilan ki fèt aprè, e kote chèf pòtpawòl lapolis la, Michel-Ange Louis-Jeune, ki bay yon bilan ki fè konnen genyen yon polisye ki rive blese, yon blende lapolis boule e answit genyen dwàn Gantye a ki rive boule. Lapolis li menm se pat nan moman operasyon ke yo te ye, lòske gang yo, yo te fè aksyon sila, se yon aksyon yo deside yo menm yo fè, e anpil moun rive viktim paske gen moun ki pa kapab ale nan zòn sila. E bandi yo menm yo montre aklè ke sa yo menm yo te deside pou yo te fè a, aprè yon bon tan ke yo menm ki se yon rèv yo menm yo t ap karese, e fwa sa rèv la li menm li resi reyalize, yo boule dwàn Gantye a, se sa ke yo menm yo te genyen nan tèt. Yon lòt kote, zanmi entènot, genyen chèf gang Vilaj de Dye a, Izo 5 segond, ayè ki atake plizyè bato sou lanmè a. Genyen 2 bato kote ke li menm li tire sou yo, premye a li menm ki te deja pran bal, yon dezyèm bato ki t ap soti APN pou ale rive dirèkteman. andedan Miragwàn, ebyen bato sa ke li menm li tire sou li, ki se dezyèm nan, e pandan ke yo menm yo ta pral pote ranfò ansanm avèk premye bato yo te tire sou li a, e genyen yon polisye ki rive blese, yon Jamayiken blese, e answit genyen kapitèn bato a, dezyèm bato a, yo nèg yo rive kidnape, yo ale ansanm avèk li, e jiskaprezan poko janm genyen nouvèl kapitèn bato sila. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, genyen Kamala Harris, li menm ki se reprezantan pati politik, pati demokrat la nan peyi Etazini, ki va genyen pou ke l kapab reprezante Ayiti nan, reprezante Etazini nan eleksyon ki va genyen pou fèt le 5 novanm ki gen pou l vini la. E Kamala Harris ki te fè chwa de vis prezidan an, vis prezidan lan li menm, li menm kote ke yo tou le 2 va gen pou kapab patisipe nan yon rasanbleman popilè ki gen pou fèt demen k ap vini la, e se youn nan moman tou yo pral chwazi tout kote ke yo menm yo va gen pou ke yo kapab pase. E gen 10 septanm, gen 10 septanm ki se dat pou ke tout ki pou 2 kandida yo menm, an palan de Donald Trump ansanm avèk Kamala Harris, pou ke yo menm yo kapab reprezante e kanpe fas a fas pou ke yo kapab goumen. E Kamala Harris li menm li deja fè Donald Trump konnen ke l ap tann dat ofisyèl sa pou ke li menm li kapab kanpe fas a fas ansanm avèk li. Se pa rete de lwen pou ke yo kapab pale, se pa kanpe de lwen pou ke yo kapab antre nan vi pèsonèl moun, nan pèsonalite l, men se tann 10 septanm ki gen pou vini la pou ke l kapab wè ant yo 2 a kiyès ki kapab prezidan nan peyi Etazini. E genyen tou, genyen plizyè kote, e pandan Donald Trump li menm li kòmanse ap mennen, ap kontinye kanpay li, e Kamala Harris li menm genyen plizyè andwa prensipalman li genyen pou l kapab mennen kanpay li tankou Pennsylvanie, Wisconsin ansanm avèk Michigan, sanzoubliye Arizona. Se zòn sa yo Kamala Harris li menm li va genyen pou ke l kapab mennen kanpay li aprè gwo rasanbleman popilè ki gen pou fèt demen k ap vini la. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, genyen gwo desizyon kote ke lajistis amerikèn nan li menm li pran pou ke l kapab ebyen antre an liy de kont ansanm avèk pwogram Biden nan avèk moun ki fè yon seri de dega. Moun sa yo ki antre nan yon seri de dezòd, fwod pou ke yo kapab antre moun nan peyi Etazini ki ap fè gwo lajan. Pami moun sa yo genyen 5 an prizon kote ke moun sa yo va gen pou ke yo kapab fè, gen 250 mil dola ameriken kote ke moun sa yo kòm amann pou tout moun ki t ap sipòte yon seri de moun ki yo t ap rantre andedan pwogram Biden nan, pou si toutfwa moun nan li menm li ta bay manti nan papye ki yo menm ke yo t ap ebyen drese yo, ebyen moun sa yo se nan papye yo t ap ranpli yo, nan magouy ke yo menm yo te deside pou yo fè, yo va gen pou kapab peye 250 mil dola ameriken. Quand il s'agit de moun ki t ap benefisye pwogram sa, y ap gen pou yo kapab pase devan tribinal imigrasyon pou depòtasyon. Y ap voye yo retounen nan peyi Dayiti, menm lòske moun nan te gentan genyen nenpòt 2, 3, 4, jiska nenpòt 6, 10 mwa nan peyi Etazini, ebyen, y ap kapab depòte yo aprè yo fin pase devan tribinal imigrasyon. Genyen tou sponsò sa yo, moun ki t ap sipòte yo tou, moun sa yo kapab genyen. Moun ki t ap ranpli fòm yo pou benefisyè yo, yo va genyen pou kapab pase tou devan tribinal federal pou kapab tande yo, s'il le faut kapab ba yo prizon ou di mwens pimpe yo nan peyi Dayiti. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, zanmi entènot, genyen peyi Lèzetazini li menm ki pa rekonèt, ebyen, sitwayen sa w ap gade sou ekran an, ki se Nicolas Maduro ki ranpòte eleksyon nan peyi Venezuela, genyen Konsèy Nasyonal Elektoral nan peyi Venezuela ki te deja deklare ke Nicolas Maduro se li menm ki ranpòte eleksyon an sou Edmundo Gonzalez, e Edmundo li menm pou li menm se ta pati opozisyon ki ta ranpòte eleksyon sila, e moun prensipalman ki pale nan aksyon sila se ta sitwayen sa w ap gade sou ekran ki se Brian Nichols ki se reprezantan peyi Lèzetazini ki deklare yo pa rekonèt ebyen Nicolas Maduro ki ranpòte eleksyon sila, se se Edmundo Gonzalez ansanm avèk Maria Corina Machado, se pati sa a ki ranpòte eleksyon nan peyi Venezuela. Vwala, madam, medmwazèl e mesye, se tout pwen sa yo ak divès lòt nou te rive devlope pou ou nan jounal sa a. Rete konekte ak nou a VOA Kreyòl pou ke ou kapab genyen plis enfòmasyon ansanm avèk plis detay avèk divès repòtaj e divès entèvyou. Eta Illinois. Nan entènasyonal la, gwo selebrasyon nan peyi Bangladesh aprè depa premye minis Sheikh Hasina, lame deja mete sou pye yon gouvènman enterimè. Epi je zolenpik yo ap rapousuiv nan vil Pari nan peyi Lafrans, Etazini kontinye ap domine kantite meday yo. E wi, se pwen sa yo avèk lòt ankò nou pral devlope pou ou nan yon ti moman, men aktyalite ap mennen nou dabò nan peyi Dayiti kote pòtpawòl polis nasyonal la, Michel-Ange Louis-Jeune, konfime ke gen yon machin blende ajan enstitisyon an ki boule e dwàn Gantye a li menm li pase anba flanm dife. Se gang 400 Mawozo ki ta komèt aksyon sa yo yè dimanch la nan komin Gantye. Yves Manuel ap pote presizyon pou nou. Komin Gantye ajoute a lis teritwa pèdi nan Repiblik lan. Komin sa a ki sitiye a 12 kilomèt nòdès Pòtoprens sou kontwòl bandi ame 400 Mawozo yo. Pandan wikenn nan te gen gwo panik nan kominote a, kote Polis Nasyonal Dayiti an blije pote yon presizyon konsènan imaj k ap sikile sou rezo sosyal yo kote genyen yon blende ki boule avèk ladwàn nan kominote sa ki pati an fime. Michel-Ange Louis-Jeune se pòtpawòl polis nasyonal la. Se pa t yon operasyon ke lapolis t ap mennen nan Gantye, men se yon efè de sipriz kote bandi yo, yo ensandye dwàn Gantye a, e te gen yon cha lapolis ki an depi de, alò ki an pàn depi anviwon 2 semèn, e an depi de efò ke fòs de lòd yo e pou yo te limite dega yo, men cha a li te rive ensandye tou. N ap soulinye pnh lan jiskaprezan di li genyen dispozitif sekirite li nan komin Gantye e l ap pouswiv ak entèvansyon e operasyon lapolis nan zòn sa, patikilyèman kont gang 400 Mawozo. Aprè deblozay gang sa fè nan komin nan, Polis nasyonal la ap drese yon kout bilan. Gen dega materyèl, anplis gen yon polisye ki blese nan egzèsis fonksyon li, e polisye sa li rive blese lejèman nan yonn nan ponyèt li yo. Maten lendi an ta dwe gen egzamen ofisyèl nan zòn sa. Gen plis pase 120 mil elèv ki mobilize nan klas tèminal pou fè egzamen. Men parapò a fenomèn ensekirite an, Gen yon gwo pwen dentèwogasyon pou komin Gantye, pòtpawòl la ap tante rasire popilasyon an. Tout dispozisyon pran, de konsè sètènman avèk otorite lokal yo, de konsè sètènman avèk patisipasyon popilasyon an pou pèmèt timoun yo rive nan sal degzamen yo e pou yo kapab patisipe nòmalman a egzamen leta nan moman an. Pòtpawòl Polis Nasyonal Dayiti an anfen pwofite lanse yon apèl vijilans bay popilasyon sivil lan pandan l mande l pou evite tout fòm traktasyon ki vize kreye panik nan mitan kominote yo. Michel-Ange Louis-Jeune mande yon lòt fwa ankò kolaborasyon popilasyon an atravè maryaj polis-popilasyon nan lide pou eradike gran banditism lan sou tout teritwa nasyonal la. Mwen se Yves Manuel depi Pòtoprens pou voa Kreyòl. Donk gen anpil reyaksyon ki soti aprè zak laterè ke gang ame ap simen, sitou nan peryòd yo te dekrete eta dirjans sekirite a. E pa egzanp genyen yon ansyen komisè gouvènman nan zòn Kwadèboukè, li menm an palan de mèt Jonas Revange, enben li di ke fò otorite yo, yo kapab mye ekipe lapolis avèk lame Dayiti pou yo kapab tabli lapè nan peyi a, pandan l plede pou an favè sipò sosyo-ekonomik pou popilasyon ki viktim yo, notamman moun nan zòn Gantye. Renan Toussaint se korespondan nou nan Pòtoprens. Depi lè gwoup malfektè 400 Mawozo yo fin anvayi ak pran an otaj vil Gantye 25 jiyè 2024, yon vil ki sitiye nan direksyon ès a yon distans 12 kilomèt a Pòtoprens, ant fwontyè Ayiti ak Sendomeng, anviwon 56 mil abitan, daprè otorite lokal yo, kouri al pran refij nan lokalite tankou Fon Parizyen, Peyi Pouri ak Mawozo akoz firè nèg ame yo. Yon ansyen komisè gouvènman pakè tribinal sivil premyè enstans Kwadèboukè, mèt Jonas Rivange, mande Leta ayisyen vini an èd rapid vit a viktim yo. Nou nan yon kriz imanitè deja ki ta dwe pèmèt ke, ebyen, nou vini au secours de pèp ayisyen. Donk se pa sèlman moun Gantye, ceux qui vivent dans la Grand'Anse, pwoblèm de medikaman, ou gen sa tou. Ou gen pwoblèm manje a, ou gen pwoblèm moun ki ap dòmi a la belle étoile, moun ki nan lari yo, men ou gen pwoblèm tou medikaman, gen anpil lòt moun k ap mouri, gen fanm ansent ki pa kab rive lopital. Ansyen komisè gouvènman jiridiksyon an, Mèt Jonas Revange, ki se tou lidè pati politik Demokrat Vizyonè pou yon Nouvèl Ayiti, DVNH, plede an favè bon jan materyèl sofistike pou lapolis ak lame Dayiti kapab retabli lòd ak lapè nan peyi Dayiti. N ap pale de materyèl modèn jodi a. Jodi a san elikoptè paske nan kwen nou ye a kote ke mesye ki gen zam nan men yo ase entèlijan pou yo koupe, yo fouye dè fose, dè fose kote ke yo kapab fè cha yo tonbe. Bon ki cha ou gen la? Ou gen de cha de transpò, de transpòtasyon de twoup. De cha, ou pa gen cha daso, ou pa gen materyèl ki apwopriye a bezwen ou jodi a. Ou pa gen dè elikoptè, yo konnen ou bezwen l. Sa vle di, se yon fason pou di pèp ayisyen an pran responsabilite w. E ou panse tou leta a tou, se yon de twa elikoptè l pa t ka achte? Non! Gon bagay ki bloke kèlkepa. E gon bagay y ap tann nan men nou ke nou poko konnen sa l ye. E se ki fè ke jodi a, nou nan sitiyasyon an. Donk, si se avèk al tire kout fizi avèk yon seri de moun ki gen zòn yo nan men yo, du point de vue jewopolitik, moun ki kontwole espas pa l la, li gen kontwòl li, men ou menm k ap vini pou w deloje l an aksyon, ebyen, li pi fasil pou se li menm ki desann ou. Pandansetan, Ministè Defans ak Wo Eta Majò Lame Dayiti a antann ogmante efektif sòlda ak ofisye enstitisyon an avan fen egzèsis fiskal 2023 2024 la k ap fini 30 septanm pwochen. Responsab yo anonse yo deja louvri enskripsyon pou rekrite 1,500 sòlda. Renan Toussaint pou VOA Kreyòl, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint, pandan y ap pale anpil de ensekirite nan peyi a, enben se jodi a kou danvwa egzamen ofisyèl bakaloreya yo epi genyen plis pase 120 000 kandida k ap patisipe nan eprèv sa yo, daprè responsab yo, epi sitou pou moun zòn Gantye, sitou ekolye yo, gen anpil pwen dentèwogasyon k ap mande èske yo kapab patisipe. N a gen pou nou retounen sou dosye sa. Pandansetan, genyen yon nouvèl pati politik ki rele Ayisyen Ini pou Sove Ayiti, enben li lanse ofisyèlman vandredi ki sot pase la nan Plaine du Nord. Nou gen sou plas nan Kap Ayisyen, Gérard Maxineau. Se nan yon gwo otèl nan Plaine du Nord, an prezans reprezantan plizyè komin depatman Nò ak Nòdès, manm dyaspora a ak divès pèsonalite nan sosyete sivil la ke lansman ofisyèl Pati Ayisyen Ini pou Sove Ayiti reyalize vandredi 2 out 2024 lan. Prezidan pati a, Enjenyè Estelle Gabriel kwè kominote ayisyèn lan k ap viv nan dyaspora a ka kontribiye nan gwo desizyon politik ak ekonomik k ap pran nan peyi Dayiti. Pati des Haïtiens Unis pour Sauver Haïti egal si m byen byen kontan paske kantite pati politik ki nan peyi Dayiti nou dwa di poukwa pa men m panse se tout konsta nou fè echèk ke nou vin reyalize twòp pati politik men lè n ap gade rezilta yo yo ale nan menm direksyon. Enben, nou menm nou pran tout rezilta sa yo, nou gade yo, nou di men tèl feblès, men kote yo tonbe. Nou di bon, konsa k pase apati tout rezilta sa yo, nou pral pran lòt bagay. Ki pral pèmèt ke la dyaspora, nou menm, nou sa toujou kontribye nan, m kapab di, ede peyi a, men ki toujou deyò lè desizyon yo ap pran. Enben, si nou met moun sa yo anndan, nan sou tab la, jisteman ansanm avèk nou, ou mèt kwè m n ap fè yon lòt bagay. Alò, se youn nan rezon ki pral pèmèt ke nòmalman, e nou, nou se yon pati politik ki totalman diferan. E nou gen yon liy ke n ap swiv. Sou bò pa l, sekretè jeneral FUSA a, Normil Baltazar, fè konnen pou sa ayisyen k ap viv nan dyaspora reprezante nan ekonomi ayisyèn nan, se nòmal pou yo kapab mete pye yo atè jounen jodi an. Toutfwa, li pa ekate posiblite pou patisipe nan pwochèn eleksyon yo pou renouvle pèsonèl politik la nan peyi Dayiti. Se nòmal, sa k ap pase lan peyi a l konsène nou tout paske nou tout nou se pitit sòyèt, nou pa ka rete mete bra nou dèyè do nou paske se pou n pile beton an tou. Ni nou chak ki la a nou gen yon ti dwa, se pou nou egzèse dwa nou pou ke nou pote kontribisyon pa nou nan sa k ap pase lan peyi a paske peyi a pa ka al pi ba pase sa. Se sa k fè ke m la. Pati Ayisyen Ini pou Sove Ayiti se yon pati politik sant goch ki fonde nan vil Nouyòk, syèj sosyal li twouve l nan Boston ak nan Pòtoprens, komite direktwa a genyen plis pase yon ventèn manm. Gérard Maxineau, Cap-Haïtien, pou Lavwadlamerik. Ou toujou sou VOA Kreyòl, w ap swiv yon pwogram nan lang kreyòl ayisyen. Rete branche. Mèsi dèske w toujou branche VOA Kreyòl. Sa fè nou plezi dèske ou pèmèt ke nou menm n ap enfòme w, n ap antre nan aktyalite entènasyonal la. Eben, nan Bangladèch, gen plizyè milye manifestan ki selebre nan ri Dhaka pou yo eksprime jwa yo akoz premye minis la, an palan de Sheikh Hasina, ki bay demisyon n jodi lendi a e li tou kouri kite peyi a, e daprè enfòmasyon yo abò yon elikoptè militè. Jeneral an chèf lame a, an palan de Waker Uz Zaman, ke n ap gade sou ekran la, enben l konfime ke premye minis Hasina, ki gen 76 an, enben li kite peyi a e genyen yon gouvènman enterimè ki deja sou plas. Demisyon sa rive aprè yon gwo leve kanpe popilè kote gen plizyè dizèn e moun ki pèdi lavi yo. E nan moman ke moun yo t ap selebre e depa premye minis la, enben yo t al lakay li, yo sakaje lakay li, yo sakaje lòt batiman ki gen rapò avèk pati politik la. Donk se yon peyi ki gen anpil enstabilite, anpil difikilte, pwoblèm chomaj e ot, e gen moun ki menm krenn ke demisyon sa a, nouvo devlopman sa a pa kreye plis enstabilite ankò e plis chomaj nan peyi a. Donk, yon sitiyasyon ke n ap swiv pou ou. Aktyalite ap mennen nou isit Ozetazini avèk aktyalite elektoral la, kote kandida pati demokrat la, Kamala Harris, ap patisipe nan yon rasanbleman popilè nan Pennsilvani, e madi 6 out la, donk demen, ak nouvo vis prezidan an e reprezantan pati a nan eleksyon jeneral novanm 2024 yo. Jean Robert Philippe gen detay. Sispenn ap ogmante pami obsèvatè yo k ap mande ki moun Kamala Harris ap deziye kòm kandida pou pòs vis prezidan Pati Demokrat la. Pami kandida ki nan tèt lis la, nou jwenn gouvènè Pennsylvanie an Josh Shapiro, gouvènè Minnesota a Tim Walz avèk senatè Mark Kelly. John Green, pwofesè syans politik Duke University, deklare nan Vwadlamerik via Skype, seleksyon vis prezidan an ap reprezante vwa elektè ameriken yo. Signals a lot about her and her priorities. Desizyon an voye yon siyal konsènan Kamala Harris, priyorite li, apwòch gouvènman li an sou moun l ap deziye a, e si pou kèlkeswa rezon an, li ta anpeche pou l dirije Etazini kòm prezidan. Madi 6 out la, apre anons vis prezidan nan Pensilvani, Kamala Harris ap kontinye vizite ansanm avèk vis prezidan an plizyè eta enpòtan ki kapab gen yon enpak enpòtan sou rezilta eleksyon jeneral novanm nan. Eta sa yo se Pensilvani, Wisconsin, Michigan ak Arizona. Kanpay Trump lan gen pou li kontinye envesti tan avèk enèji nan menm eta sa yo tou. Nan moman elektora ameriken an ap tann dezinyasyon vis prezidan demokrat la, genyen nouvo enterè pou konnen si wi ou non ap gen deba ant Kamala Harris avèk rival politik li a, ansyen prezidan Donald Trump. Reprezantan pati repibliken an mande pou deba a fèt 4 septanm sou chèn televizyon Fox devan yon piblik olye de 10 septanm sou chèn televizyon ABC, ki te dat orijinal la avan Prezidan Joe Biden te abandone kous la. Samdi pase, ansyen prezidan an mete yon mesaj sou rezo sosyal li a Truth Social pou l di M ap wè ak li 4 septanm oubyen jamè. Kanpay Harris la rete kwè dat orijinal ki te fikse pou 10 septanm nan pa ta dwe chanje. I do hope you'll reconsider to meet me on the debate stage. Ebyen, Donald Trump, mwen espere w ap rekonsidere pou w rankontre ak mwen sou podyòm nan, 10 septanm, akoz, tankou pwovèb la di, si w gen yon bagay pou di m, ebyen, kanpe anfas mwen pou di l. Annatandan, obsèvatè yo ap founi je gade pou konnen si wi ou non Harris avèk Trump ap rankontre. Men ansyen prezidan Trump pral gen yon opòtinite tou nèf pou defann tèt li fas ak Harris ak kandida pou pòs vis prezidan an lè l ap patisipe nan yon rasanbleman popilè nan vil Bozeman nan eta Montana 9 out k ap vini la a. Veronica Balderas te prepare repòtaj sa a pou Sal Nouvèl Vwadlamerik la, e mwen menm Jean Robert Philippe te adapte l pou sèvis kreyòl Lavwadlamerik la depi eta Maryland. Mèsi Jean Robert Philippe. E lòt pwen nan aktyalite a, gen mache de la bous la, eben, atravè peyi Azi yo ki te afiche yon gwo bès akoz enkyetid ki genyen sou ekonomi amerikèn nan. Valerio Saint Louis depi New York. Jodi lendi 5 out sa, mache bous dechanj atravè pwovens peyi Lazi yo te afiche yon gwo bès nan komès bous dechanj lan nan mitan gwo enkyetid ki genyen sou ekonomi ameriken an. Endèks referans bous lajan peyi Japon ki se Nikkei 225 lan te desann plis pase 10 pousan, pandan ke mache mondyal yo te pran gwo frap akoz rapò ki soti sou to danplwa kantite moun k ap travay isit Ozetazini ki fèb. Endèks stòk prensipal peyi Taiwan nan li menm te desann jiska plis pase 7 pousan, a 20,054 pwen 24 nan mitan jounen an. Gwo jeyan pwa lou sou mache a, ansanm avèk fabrikan pyès pou òdinatè yo nan peyi Taiwan, kouwè gwo konpayi Semiconductor Manufacturing Corporation, pèdi 5,3 pousan. Endèks bous Hang Seng nan, nan peyi Hong Kong, te pèdi 2,1 pousan a 16,945 pwen 51. Epi endis S&P ASX 200 nan peyi Ozetazini te bese a 1,3 pousan a 7,725 pwen 40. Nan peyi Kore di Sid, endèks bous la, ki se Kospi, te bese li menm tou a 3,4 pousan pou 2,570 pwen 64. Endis bous daksyon ameriken yo te tonbe akoz enkyetid ki genyen sou ekonomi ameriken an ki ta ka kraze anba pwa to enterè ki wo anpil e ki te gen pou objektif pou ta balanse enflasyon. S&P 500 an te plonje desann a 1,8 pousan pou premye pèt youn aprè lòt ke l te fè yo de omwen 1 pousan depi mwa davril la. Dow Jones Endistriyèl Mwayen an te tonbe de 610 pwen, oswa 1,5 pousan, e Nasdaq la te tonbe a 2,4 pousan, pandan ke lavant aksyon yo te pwopaje atravè mond lan epi retounen nan Wall Street. Gary Ng, ki se yon analis bous la nan peyi Hong Kong, ki se yon ekonomis senyò ki travay pou Azi Pasifik de Natixis CIB, te pale pou l eksplike. I would say the market is still pretty much worried about the potential US recession risk. Mwen ka di ke mache a toujou gen anpil enkyetid sou risk potansyèl resesyon ki genyen Ozetazini epi ann Azi. Genyen tou yon tandans nan wotasyon sektè a. Kidonk li trè klè ke Japon se mache sa a ki definitivman pi afekte. Men gen tou lòt mache teknoloji yo, tankou Kore di Sid ak Taiwan, ki yo menm tou ap soufri yon ti jan de pèt sa a, apre ke yo te fin rive nan yon nivo somè nan mwa ki sot pase la yo. Envestisè yo kanpe y ap gade, y ap siveye de trè prè done sa yo sou sektè sèvis Ozetazini yo ki soti nan Enstiti Ameriken pou Jesyon Apwovizyonman yo. Done sa yo ap soti vè pita jodi a lendi, sa ki ta ka ede detèmine si lavant yo atravè mond lan se pa t yon reyaksyon ki eksesif. Pou VOA Kreyòl, Valerio Saint Louis, New York. N ap kite aktyalite a isit Ozetazini pou yon ti moman. Nou pral nan Amerik di Sid avèk sitiyasyon ki toujou rete konplike nan peyi Venezuela ak kontestasyon k ap sòti anndan peyi a e andeyò peyi a apre ke, enben, dènye eleksyon yo bay prezidan Nicolas Maduro laviktwa pou l al fè yon lòt manda 6 an. Marie-Luce Pierre gen detay sou yon mizajou sou sa k ap pase nan peyi Venezuela. Vwa atravè mond lan te eksprime enkyetid dimanch sou kantite arestasyon k ap grandi chak jou pi plis nan Venezuela apre eleksyon ki te diskite nan wikenn pase a. Pap Franswa te di ke Venezuela ap viv yon sitiyasyon kritik nan diskou tradisyonèl li te pwononse dimanch nan Vatikan an, e li te ajoute, Mwen mande tout pati yo pou yo chèche laverite, pou evite tout kalite vyolans. Remak sa yo te fèt plizyè èdtan apre prezidan venezuelyen an, Nicolas Maduro, te anonse samdi ke gouvènman n nan arete 2,000 opozan nan yon rasanbleman nan kapital Venezuela, Caracas. Maduro te pwomèt pou l arete plis moun toujou epi voye yo nan prizon. Konseye adjwen Sekirite Nasyonal La Mezon Blanch Jon Finer te di nan pwogram CBS Face the Nation dimanch ke administrasyon Biden nan te gen enkyetid ke arestasyon sa yo ta ka deklanche pi gwo ajitasyon toujou. Nou konsène sou pwospektiv enstabilite a si detansyon sa yo ta dwe kontinye, deklarasyon Jon Finer. Ak nan yon deklarasyon lidè yo nan plizyè peyi ewopeyen, pami yo Lafrans, Espay, Almay ak Itali, te di dwa tout Venezyelyen yo, espesyalman lidè politik yo, ta dwe respekte pandan pwosesis sa a. Nou fòteman kondane nenpòt arestasyon oswa menas ki fèt kont yo. Otorite yo te deklare Maduro te ranpòte laviktwa nan eleksyon dimanch pase a, men yo poko pwodui kantite vòt yo pou pwouve li genyen. Opozisyon an fè konnen li genyen fèy papye ki montre ke li ranpòte laviktwa. Marie Luce Pierre, VOA Kreyòl. Mèsi Marie-Luce. N ap retounen nan aktyalite a isit Ozetazini avèk move tan sitou ak Debby ki ap bay anpil enkyetid nan Florid. Sandra Lemaire ap di nou plis. Tropikal Debby frape Florid antanke siklòn kategori 1 lendi maten epi kòmanse pran direksyon kòt Atlantik eta a. Move tan frape zòn Big Bend nan nan sidès Florid a 7 è di maten, e vè midi li te sitye a yon distans 115 kilomèt o sidès Tallahassee. Li pote avè l van k ap soufle ak yon vitès 130 kilomèt a lè, dapre sa Sant Nasyonal Ouragan an fè konnen. Michael Brennan se direktè sant la. So we're going to see the center of the system just crawl along the southeast coast of the United States for 2 to 3 days. This is Misye di move tan pral monte kòt sidès Etazini tou dousman pandan 2 ou 3 jou. Sa pral lakoz gwo lapli pral tonbe avèk potansyèl pou inondasyon katastwofik sou kòt la ki pral afekte eta Jòji, Kawolin di Sid ak Kawolin di Nò. Vè midi konsa li te febli pou l tounen nan stad tanpèt twopikal. Sepandan Debby deja lage gwo lapli sou kèk pati eta Florid, dapre sa direktè jesyon ijans Florid la di jounalis yo. Sandra Lemaire, VOA Kreyòl, Washington. Mèsi Sandra, mèsi dèske w toujou rete branche sou VOA Kreyòl. Mèsi pou tout zanmi ki sou tout platfòm nou yo k ap swiv pwogram sa. Plizyè sitwayen nan Indianapolis reyaji sou pawòl kòmkwa gen anpil Ayisyen k ap komèt zak malonèt nan zòn nan. Nou pral rejwenn Yourmy Janit. Depi plizyè lane, kominote ayisyèn nan nan Indiana ap grandi chak jou pi plis. Men tou sa pa anpeche gen yon pèsepsyon ki ta vle fè kwè enplikasyon ayisyen yo nan vyolans k ap fèt nan eta sila. Plizyè ayisyen VOA te kesyone te opine sou kòman yo wè move imaj sa a k ap vann de kominote a. E ke men kote nou ye la kounya, nou Indiana la, nou kanpe sou Post Road, antre 38 tièm e 42 zièm. Sa vle di sa ye youn nan kote ke Ayisyen parèy mwen yo avèk anpil lòt moun konsidere kote ki pi danje nan Indiana. Men pandansetan, men kote nou ye la, men gon aktivite e piblik k ap fèt la, men chaje legliz la, men tout kote tout moun rete. Sa k ap di yo, m pa kwè ke se yo ki verite a. Donk gen plas pou pwofesyonèl, tout, tout e disiplin, depi ke w vle, depandaman de kisa w ap chache nan state la. Dezòd la tou gen yon grenn moun, de moun k ap fè dezòd, men li nan tout kominote. So Indiana pa fòseman se yon geto, se pa fòseman se yon kote ke moun pa ka viv. Webster Corneille, yon Ayisyen k ap ansenye nan Indiana University, fè konnen pa gen yon estatistik ki pwouve enplikasyon Ayisyen yo nan vyolans k ap fèt nan eta Indiana. E jodi a la mwen, mwen nan kominote a, youn nan, youn nan sa m remake, sa vle di anpil fwa jodi a la gen yon pèsepsyon negatif ki devlope sou kominote ayisyen an nan Indiana. E mwen menm pèsonèlman mwen m toujou renmen di sa donk, menm pa rapò avèk pèsepsyon sa, petèt moun ki ap pwomote pèsepsyon sa, yo pa fòsman genyen done oubyen zouti estatistik ki pou ta fè w jistifye, pa egzanp, enplikasyon kominote ayisyèn nan nan vyolans nan Indiana, pa egzanp. So, sa vle di pa genyen, pa estatistik sa yo, m pa konnen fòsman apati de kisa moun yo rive di sa yo, men nòmalman mwen menm, m pa wè estatistik sa yo disponib, e plis tou se pa, se pa menm dezyèm pi gwo kominote ki genyen nan Indiana. Jenny Menelas, yon Ayisyèn ki se reprezantan meri a nan zòn Far East Side nan Indianapolis, li te pale konsa sou dosye a. Kounya moun ki vini, ki vin pou nenpòt rezon yo vini yo, lè tout moun vin ansanm, w ap toujou jwenn moun ki gen diferan priyorite. Gen moun nan Indiana ki vini pou yo travay, pou yo fè lavi yo, on lavi, on chemen bò isi an. And gen moun tou, menm sa yo ta fè New York, menm sa yo ta fè Florida, menm sa yo ta fè Chili, Brezil, yo vin la menm mantalite an, so yo fè menm bagay lan. So e konsa bagay yo pase. Yourmy Jeanite pou VOA Kreyòl, Indianapolis. Nou pratikman rive nan dènyè liy dwat pwogram nan e konnya aktyalite ap mennen nou nan vil Pari, nan peyi Lafrans, kote Je Zolenpik yo ap dewoule, nou wè ke gen medam, medam yo ap bay anpil pwoblèm, Katie avèk Simone Biles, yo menm yo fè listwa depi samdi, men yo te espere ankò pran lòt meday, notamman Simone Biles li menm ki tonbe devan yon brezilyèn, li tonbe tou devan yon italyèn, non, yon brezilyèn, non, devan yon italyèn tou, e kote ke, enben, gen dè zerè ke l fè, men nou konnen ke Simone Biles li ranpòte yon pakèt, pakèt meday, donk se t ap twòp, epi gen bèl bagay ankò ki fèt. Ann al wè kèk nan rezilta sa yo. Konpetisyon ap kontinye e gen anpil sansasyon, anpil rezilta. E genyen ki atire atansyon plis ke yon lòt. Pa egzanp, gen Sèb Novak Djokovic ki ranpòte pou la premyè fwa yon meday dò olenpik. Se yon bagay ke misye dèyè l depi 16 an, men finalman misye ranpòte l pou peyi l. N ap pale de Sèbi, li kale Espanyòl Carlos Alcaraz an 2 sèt, 2 tie break, 7 6, 7 6. N ap siyale tou gen Erzin Kalou, nou nan baskètbòl, li make 21 pwen pou l ede Nijerya antre nan listwa olenpik la lè l tounen premye ekip afrikèn, maskilin ou feminin, tou lè 2 konfondi, ki atenn kar de final olenpik baskètbòl. Yo kale Kanada, mezanmi, 79 a 70 yè dimanch la. Il faut le faire, Ezinne Kalu, enben, make Jeux Olympiques yo. E nou kwè nou ka rete la, n ap prale avèk tablo meday yo. Enben, gen Etazini ki toujou genyen plis meday ke tout lòt peyi yo, on total de 76, pami yo 19 an nò, 29 arjan, 27 bwonz, men sa pa vle di ke se li k nimewo 1. Nimewo 1 an se Lachin ki genyen li menm 31 meday dò sou on total de 52, Lafrans an twazyèm ak 12 meday dò, e Grand Bretay katriyèm sou on total de 40 ak 10 an nò, epi Ostrali, Kore di Sid, Itali, Japon ak Kanada yo konplete sa yo rele top 10 nan, 10 meyè. Mezanmi se kèk nan rezilta ke n te pote pou ou. Donk demen ankò n ap pote lòt rezilta nan Jeux Olympiques sa yo k ap dewoule nan vil Pari, nan peyi Lafrans. E wi, donk demen n ap pote lòt rezilta pou ou. Nou wè Etazini li menm li nan tèt nan kantite meday ke li jwenn, men sa pa vle di ke se li k premye paske li pa gen ase meday dò pou se li k premye. Donk se Lachin ki premye byenke Lèzetazini genyen plis meday. Enben, gwo pwen k ap domine aktyalite entènasyonal la, se sa k ap pase nan Bangladesh, kote gen, enben, manifestan pran lari, yo pran lari pou yo manifeste jwa yo, kontantman yo aprè non sèlman demisyon premye minis Sheikh Hasina, enben, li tou kite peyi a, n ap gade l la k ap pale, li kite peyi a abò yon elikoptè militè e daprè nouvèl yo, li twouve l nan peyi End, enben gen jeneral an chèf lame a, li menm, an palan de Waker Uz Zaman, li konfime ke, enben premye minis la ki gen 76 an, li demisyone e li menm li di ke tanporèman li pran pouvwa, donk gon gouvènman enterimè ki deja pran plas la e pèp souvren yo menm yo ap fè dezòd, gen yo t al kay ansyen premye minis la, yo menm ale tou nan pati politik la, nan pèmanans la, nan lokal pati a, pou yo menm pou y al manifeste mekontantman. Mezanmi, se la nou mete fen nan pwogram lan. Se te yon plezi kòm dabitid pou n te sèvi w. Nou remèsye Nelson, zanmi pa nou, nèg ki renmen mizik ayisyèn on ne peut plus. Epi Chang Wang, yon lòt bon zanmi pa nou. Epi san bliye nèg lakay, n ap pale de Jeanty Augustin Junior. Epi nou salye tout moun ki te ede nou mete pwogram sa sou pye. Se te yon plezi pou n te sèvi w. Pa bliye nou gen randevou ankò demen sou VOA Kreyòl ke w renmen anpil. Mwen se Jacquelin Belizaire. Bonsoir et à demain. Komisè Jean Ernest Muscadin fèk pran yon nouvo grad. E grad sa a, se pa grad ki rete ak tout ti kal grad konsa. Gen nèg ki gen nèg ki pa kontan konsa tou. Gen fanm ki kontan paske madam mesye, ebyen grad komisè a pran an, se kòmsi se pou yo, ebyen li te pran grad sa. Ou pral gen detay, ou pral gen tout dènye enfòmasyon kote grad sa a soti, kiyès ki bay komisè Muscadin l e kòman l fè pran l, kòman li pral kreye mwayen pou ke l kapab ede moun ansanm avèk nouvo grad sa. Yon lòt kote, genyen nan moman n ap pale la a, genyen blan meriken yo menm ki kapab di w, ebyen ki montre aklè madam, mèdmwazèl e mesye, towo sa w ap gade sou ekran an ki se prezidan venezuelyen an Nicolas Maduro ki pran nan konkonbwèt, ki pran nan tout pa nan tout sa k pa konprann, ansanm avèk blan meriken an s ki a trè ansanm avèk eleksyon sa a ki te fèt nan peyi Venezuela, ebyen kòm kwa ke mesye a eleksyon an se pa li menm ki ranpòte l, ebyen se ta yon lòt sitwayen ou pral konnen kiyès, kiyès ke l ye ki ranpòte eleksyon an nan peyi Venezuela. Yon lòt kote, jan ke tout moun tande, jan ke bagay la li ap mangonmen an la a, ebyen genyen madam, mèdmwazèl di mesye, lanmò 100 jou, jan ke w ap gade l sou ekran an, nonm sa a, li kriye viktwa sou lapolis, li kriye viktwa sou Normil Rameau, li kriye viktwa sou chèf CSPN nan Garry Conille, e answit depi se nèg ou konnen ki andedan lapolis lan, li mete tout ajenou nèt an jeneral pou l montre yo, ebyen aprè li menm, pa genyen moun andedan sa a, paske sa k fè sa, li menm se li ki kòmande nan peyi Dayiti, se gang k ap dirije. Nan moman n ap pale a tou, genyen nan peyi Etazini, se gwo pale anpil. Pandan isi, gen yon pakèt moun ki gen dyare la a, yo pa konn ki kote pou yo met kò yo, yo pa konn si se kafondi pou yo achte, si se manyòk, oudimwen si se, oudimwen si se farin manyòk, men tou senpleman, bagay la mangonmen aprè gwo desizyon ki pran nan peyi Etazini pou yo konnen madam mesye, an se ki a trè avèk kesyon pwogram Biden sa a, èske l ap kanpe, èske l ap kontinye, men antouka, gen gwo sanksyon ki gentan pran kont moun ki te twouve l nan magouy pou ke yo kapab ebyen antre on seri de moun nan peyi Etazini. Non pa m se Jerry Cherestal, emisyon an se emisyon Pale pou Ayiti. N ap vanse ansanm avèk enfòmasyon, enfòmasyon an li p ap kanpe. Madam, medmwazèl, di mesye, Komisè Jean Ernest Muscadin w ap gade sou ekran an, nonm sa l montre w li se yon gason kanson. Li se yon gason ki pa rete avèk tout gason paske li menm li pa pot kanson l pou bèl twèl. Lè l di l ap fè yon bagay, li fè l, li montre sa l di an, li kanpe dèyè l. Se pa menm jan ansanm avèk nèg isi, ebyen ki nan konkonbwèt avèk bandi paske li menm li di plas bandi yo se nan simityè ke l ye. Se nan simityè oudimwens bò rigòl, pa gen kote pou l mete bandi nan lopital. Ebyen kite m di w, komisè Muscadin jan w ap gade l sou ekran an, aprè ke li te fin rive andedan Miragwàn, li te sèmante, li li sèmante, li deside pou l bay sèvis ansanm avèk popilasyon an, men pral men li pa pral bay sèvis ansanm avèk nèg kòm kwa ke pou yo ta achte l andedan pouvwa a. Komisè Muscadin rive andedan Miragwàn, se vre, pandan l kòmanse ap bay sèvis, yo pral tyen aske pou ke yo kapab, gen nèg ki di yo ta renmen yo voye l andedan Pòtoprens pou wè èske l ap kapab bay menm kalite sèvis sa a ke l ap bay Miragwàn nan. Malgre anpil pale anpil te fè kwè ke kòmkwa y ap voye l ebyen nan depatman Sidès, andedan Jakmèl pou wè èske li prale, ebyen popilasyon an te kanpe seryezman, li te di yon li pa, komisè a p ap fè yon pa kita, yon pa nago, kote li a, se la l ap rete. Ebyen la a, se te esè, se yon esè ke yo t ap fè, lè sa a ou te jwenn dirèkteman madam Prophète Émilie Milcé ki te twouve l nan tèt ministè de la jistis ki t ap fè yon esè. Si tout fwa sa te pase, l te pase, men piske popilasyon ki twouve l andan depatman Nip lan, andan Miragwàn, yo di non, komisè a p ap fè on pa kita, on pa nago, la a, bagay la tou rete konsa. Men komisè a li menm ki sèmante, li la pou l bay sèvis. Nenpòt kote ke li menm li ye, li sèmante e l dwe bay sèvis paske popilasyon li menm, li merite sèvis. Li se sèmante pou l pwoteje e sèvi, l ap bay sèvis jouk li jou. Enben, menm Muscadin sa a, zanmi entènot, depi se bandi ki ta deside soti nan nenpòt gwoup gang pou ta ale nan pou pase nan depatman l lan, enben l di se la w ap rete. Nou remake gen yon seri de nèg vrèman vre, yon sèten de Pouchon, gen yon sèten de Degidon, yon seri de pil lòt nèg ankò, ebyen se pa de nèg komisè a li menm li mete atè. Malgre gen anpil nèg ki fè konnen ke madam, medmwazèl e mesye, bagay la li menm li ekstrèmeman konplike, li ekstrèmeman dejenere pou yo menm, men kwakilanswa, bagay la li pa rete konsa. Ebyen kite m di w, menm komisè Muscadin sa a ke w ap gade sou ekran an, li fè konprann jou pou l pa ta e jou ta gen yon gang ki pou ta fè sa l vle kote ke l ye a, mye vo ke li menm li pa egziste ankò. Ebyen la a, anpil moun di yo ta renmen gen yon komisè Muscadin nan depatman pa yo a. Moun Okay di yo ta renmen gen yon Muscadin konsa. Moun Okap di yo ta renmen gen yon Muscadin konsa. E konsa tou madam mesye, anndan Pòtoprens lan la tou, gen anpil moun k ap plenyen wi, si yo te ka voye yon Muscadin lakay yo konsa, yo ta santi ke moun yo wè k ap dirije a ki reprezante yon po petwòl nan depatman nan depatman Lwès la la a, ebyen li ta vin tankou komisè Muscadin. Ebyen menm Muscadin an, li di ankò madam mesye, pandan l ap travay, gen anpil moun ki kont li, pandan yo kont li, se nèg ki nan konkonbwèt avèk bandi ke li menm li sezi telefòn yo, lè yo rele, yo wè se kiyès, yo piske se komisè Muscadin ki reponn telefòn nan la a, yo tou fèmen, yo itilize yon seri de lòt enstans pou ke yo kapab ebyen kouri dèyè Muscadin, swa ke pou yo ta arete l ou di mwens fann zizye l e li bay repons avèk moun sa yo, se nan depatman Nip lan pou nou ale fon ti pase, ebyen lè sa a n ap konnen èske komisè Muscadin li menm li pote kanson l pou bèl twèl. Ebyen komisè Muscadin pou kalite bon travay ke li menm li ap remèt, Anpil moun nan depatman Nip lan, y ap mande, y ap mande, y ap, yo ba l anpil ochan. Yo tyen aske on nonm konsa, li pa ka rete dèyè. Fòk li menm, yo ba l tout sa ke li menm li merite. Nan sans sa a, komisè Muscadin, li prale vè lavan. Ebyen la a, piske komisè a li menm l ap frape seryezman, madam, mesye, mesye a pran yon nouvo grad la a. Grad ke l pran an, Se yon grad ki pa rete avèk tout kalite grad. Gen moun ki kontan, gen moun ki fache. Se menm jan tou, lòske komisè a li menm, li l ap pete zizye yon seri de bandi, gen nèg ki kontan, gen nèg ki pa kontan. Eben la a, nouvo grad li pran an, gen yon kantite moun ki kontan, gen yon kantite moun ki pa kontan. Men ekip moun ki kontan an, ki pa kontan, madam, mesye, se depi se gason ou konnen ki anndan Miragwàn, ki nan dezòd, nan zafè fanm avèk gason, tout nèg sa yo mande se pou komisè Muscadin l ta mouri sou plas. Depi se nèg k ap gwòs fanm, ki pa okipe pitit yo, depi se nèg ki gwòs fanm, ki pa okipe fanm nan depi nan gwosès pou jiskaske li rive nan nouris, ebyen madam mesye, komisè Muscadin li menm, li pran gwo dispozisyon kont moun sa yo, ebyen sa vin pèmèt ke nèg yo, yo fache, yo ostre, yo mande lanmò pou Muscadin, yo mande fòk yo ta transfere Muscadin, paske aprè kesyon bandi li menm l ap foure bouch li ladann la, gen lòt bagay li foure bouch li ki pa ta sipoze enterese l. La, mesye yo de mwen deja montre w, yo pa kontan. E medam yo menm, piske komisè Muscadin li pale an favè yo, piske komisè Muscadin Li montre aklè medam yo, yo dwe pran swen yo, medam yo dwe gen priyorite, ebyen tout medam yo nèt an jeneral san konte youn, ke yon fi li te nan mè, ke yon fi li pat nan mè, ke yon fi madam mesye li te gen 10 pitit, sa yo te okipe l, sa yo pat okipe l, yo tout yo leve 2 bra yo anlè pou yo mande viv Muscadin, yo man pou pou ke yo menm yo kapab mande pou kapab bay Muscadin plis grad toujou aprè 2 grad sa yo li genyen an pou yo kapab ba li yon lòt ankò. Antoulèka madam, mesye, li enpòtan pou ke nou menm nou kapab fè w tande, enhen, non sèlman avèk 2 zòrèy ou, pou w kapab wè avèk 2, pou w kapab wè avèk 2 nawè w tou, kòman komisè li menm li ap pale an favè de tout medam ki genyen anndan jiridiksyon l lan, enben anpil moun kòmanse ap di nan depatman Lwès la, si tout fwa ta gen yon komisè Muscadin konsa anndan Pòtoprens lan, li panse bagay yo t ap gen yon lòt alir. Ann gade e ann tande kòman komisè Muscadin li menm li t ap pale an favè tout medam yo andedan depatman Nip lan. Ann tande. Mwen la pou nou e m ap toujou la pou nou. Kanta medam yo, e kantèske mari nou pa okipe nou, li pa okipe pitit nou, se vin nan pakè a, pote plent pou yo. 2 chèf yo reyini. Donk, m ap toujou la pou nou e mwen la pou m pwoteje nou jiskobou. M p ap janm lage nou toutotan ke nou avèk mwen. Donk, mèsi anpil paske nou te la avèk nou. Èske n tande, zanmi entènot? Komisè a ta sanble grad sa a, se li k pran l pou kont li. A papa! Hein? Ta sanble komisè Muscadin, li pran grad la pou kont li, se pa moun ki ba li l. Ou konn wè lè w nan lapolis, depi w travay byen, yo monte grad ou, yo ba w lòt pòs. Ebyen komisè Muscadin, aprè djòb komisè a, ebyen pandan l nan depatman Nip lan, li pran yon dispozisyon pou kont li, san ke se pa moun ki ba li l, li montre a kèlkeswa nenpòt nèg nan jiridiksyon pa l la k ap gwòs pitit moun ki pa okipe yo, ebyen nèg sa a, ou deja pran nan, ou deja pran nan zatrap, ou deja nan prizon, paske sa k fè sa, anndan depatman l la, timoun pa gen dwa leve pou pa konn papa l. Timoun pa gen dwa ap leve depi papa pa t mouri pou l pa konn papa l, li dwe konn papa l, e papa l dwe okipe l, timoun nan li dwe al lekòl, e moun ki dwe peye lekòl pou timoun nan, moun ki dwe bay timoun nan manje, bwè, se papa a, paske se responsabilite l. Piske Labib li di, L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair, ebyen gason an, pandan l ap okipe fanm nan, li dwe okipe pitit la tou. Ebyen komisè a la, tout moun tande, bagay la konplike, e li menm li di l pa nan jwèt, e sa l ap fè a, se li l ap okipe, fòk tout nèg degaje yo pou ke yo kapab okipe pitit la nòmalman. Antouka, ann tande komisè ankò, kòman li menm li antre nan gwo dosye la, se dosye fanm avèk gason, ebyen nan kote l ye, pa dwe gen dezòd. Ann tande. Mwen la pou nou e m ap toujou la pou nou. Kanta medam yo, e kantèske mari nou pa okipe nou, li pa okipe pitit nou, se vin nan pakè a, pote plent pou yo. Hey, èske n tande sa madam mesye? Pakè a se pou fanm li ye parètil. Parètil ke pakè a se pou fanm pote doleyans yo kont on seri de nèg k ap fè sa k pa sa nan sa an se ki a trè avèk pa okipe fanm nèg yo andedan Miragwàn. Ebyen la a, jan komisè a li menm li pale, li montre aklè li la pou l ede tout moun an jeneral. Men, depi w nèg gwòs on fanm, ou pa okipe l, bra ap mare pou ou. Eske nou wè kòman medam yo ap vole anlè? Medam yo kontan, sa vle di ke medam yo fè gòl, pandan mesye yo menm yo pran gòl, mesye yo frèt tankou mab e medam yo, yo anlè, kote ke tout flanm yo anlè tankou dife. Antouka, tout moun tande, tout moun wè l, komisè a li menm li di l pap dòmi, men kwakilanswa, bagay yo ta sanble yo pap rete konsa, bagay yo yo gen yo kapab pran yon lòt allure, madam, mèdmwazèl e mesye. Yon lòt kote, jan ke tout moun te konnen l, zanmi entènot, ebyen, andedan peyi Venezuela, bagay la li pran yon lòt allure la. Enhen, li pran yon lòt allure, genyen prezidan Nicolas Maduro, jan ke tout moun te tande eleksyon te òganize dimanch ki sot pase yo, ebyen Nicolas Maduro genyen Konsèy Nasyonal Elektoral la ki te deklare Nicolas Maduro se nouvo prezidan nan peyi Venezuela. Alò, sa pral fè l yon twazyèm manda ke tout moun te wè e te tande atravè emisyon Pale pou Ayiti. Ebyen, li menm ki te nan kous, zanmi entènot, ansanm avèk sitwayen sa a ki w ap gade sou ekran an, li menm ki se Edmundo Gonzalez. Edmundo Gonzalez, li menm ki te nan pati opozisyon an, malgre se pa t li menm ki ta prale nan eleksyon an, se te madam Maria Corina Machado. Maria li menm ki se chèf opozisyon an, puiske li menm nou wè l p ap kapab ale nan eleksyon an, paske Nicolas Maduro, le fè ke madanm nan li menm li nan konkonbwèt ansanm avèk ameriken, li vle pou ameriken vin depoze pye l sou teritwa Venezuela pou l vin fè sa ke l vle, ebyen li gen anviwon 15 an prizon, gen anviwon 15 an pou l fè pou ke li vini pa kapab ale nan eleksyon nan peyi Venezuela. Puiske sa, li fè yon kowalisyon ansanm avèk Edmundo Gonzalez Urrutia, dekwa ke pou wè kòman ke opozisyon kapab genyen eleksyon sa a. Ebyen, pandan eleksyon an, Nicolas Maduro li menm, li al nan eleksyon ansanm avèk Edmundo, ebyen, eleksyon an, e Konsèy Nasyonal Elektoral la pral montre e deklare nouvo prezidan an, se Nicolas Maduro ki genyen eleksyon an, avèk yon kesyon de 51,20 pousan kont sitwayen ki rele Edmundo Gonzalez w ap gade sou ekran an, ki a 44,20 pousan. Sela etan, opozisyon an mete kò l deyò, yo tout fache, yo ostre, yo boude, ebyen ameriken li menm ki fè on sèl ansanm avèk peyi ansanm avèk pati opozisyon an nan peyi Venezuela ta pral fè konprann ebyen eleksyon sa yo mande pou kapab rekonte tout bilten yo nèt an jeneral pou ke yo kapab wè èske se vre Nicolas Maduro li pran on twazyèm manda ebyen ki pèmèt ke li pral gen plis ke 25 an enhen plis ke 30 an rejim sa pral gen plis ke 30 an sou nan pouvwa. Ebyen madam, medmwazèl e mesye, menm Nicolas Maduro sa, li menm ki deside pou ke l kapab ale vè lavan, ebyen se yon lòt bagay ke l pral ye, genyen Brian Nichols ke w ap gade sou ekran li menm ki se reprezantan peyi Lèzetazini, ebyen diplomat la li deklare madam mesye li pa rekonèt ke ni towo yo rele Nicolas Maduro a se li menm ki genyen eleksyon an. Se sa ke l deklare, men Nicolas Maduro li leve pwen l anlè pou l montre eleksyon se eleksyon pa l ke l ye, ebyen pouvwa se pouvwa pa l ke l ye, se li menm ki gen eleksyon an. Ebyen Brian Nichols li menm li deklare ebyen yo pa rekonèt towo yo rele Nicolas Maduro kòm prezidan e moun yo konnen kòm prezidan zanmi entènot, ebyen se sitwayen sa a ke w ap gade sou ekran an ki se Edmundo Gonzalez Urrutia e se li menm ki pral genyen ke l kapab reprezante tout kote nèt an jeneral lòske Venezuela li menm li gen yon bagay ke li menm li gen pou l fè. La a tout moun tande jan sitiyasyon li menm li ye, jan bagay la li menm li parèt on ti jan vrèman konplike pou Nicolas Maduro, men li menm li di l pap bese lè bra, li di l pap kanpe, sa a se travay l ap travay pou ekip, pou gouvènman an, se travay l ap travay pou popilasyon venezuelyèn nan, popilasyon bolivaryèn nan, li di li pap kanpe. La piske yo tout yo deside, yo di yo kont Nicolas Maduro, e pati opozisyon an kont Nicolas Maduro, e Edmundo Gonzalez kont Nicolas Maduro, san konte peyi Lèzetazini ki kont, ebyen, towo a, ebyen li menm li di li la, l ap goumen, l ap batay avèk tout moun ki deside batay kont li menm, jan ke w ap gade sou ekran medam mesye, malgre Brian Nichols li di li pa rekonèt li, ebyen Nicolas Maduro li menm li di l ap batay jouk li jou. L ap batay jouk li jou paske ameriken p ap depoze pye l sou teritwa venezuelyen an. Se sa ke l di, se sa ke l deklare, toutotan ke li menm li an vi, toutotan ke ekip li a an vi, ebyen pati opozisyon an p ap pran pouvwa sa a, pati opozisyon an p ap ka fè on pa kita, on pa nago pou ke yo menm yo ta vin fè peyi Lèzetazini antre nan peyi sa a pou ke yo kapab vin fè sa ke yo menm yo vle. Antouka, tout moun tande l, ebyen malgre, malgre nou tande tout sa ki di, malgre Nicolas Maduro li menm li fè kalte gwo bout tonton deklarasyon sa a, men Brian Nichols li menm li di towo a li p ap kapab, okenn moun p ap kapab antre nan peyi Eta, nan peyi Venezuela pou vin fè sa ke yo menm yo vle. Alò Brian Nichols li menm, malgre tout sa w wè ki di, malgre tout sa w wè ki ap pale, men li menm li rete sou yon sèl desizyon, ebyen yo pa rekonèt Nicolas Maduro nan pouvwa a nan peyi Venezuela, moun ki dwe okipe palè nasyonal la, li rele Edmundo Gonzalez Urrutia ki fè pati de lopozisyon nan peyi Venezuela. Yon lòt kote, zanmi entènot, genyen kesyon Biden nan, pwogram imanitè Biden nan. Bagay sa a, li bay gwo pwoblèm, anpil moun ap reflechi, anpil moun gentan gen dyare, gen moun ki gen, gen moun ki malad nan kè. Ki tonbe, jiskaprezan youn poko kapab leve pou konnen kisa bagay la li ye egzakteman. Ebyen kite m di w, pwogram Biden nan ki poko menm genyen 2 zan, pandan l poko gen 2 zan, gen moun ki ap ranpli pou moun, gen moun ki ap gen moun k ap pèmèt ke yon lòt moun ki an Ayiti, Nikaragwa, Venezuela avèk Kiba pou wè kòman ke yo kapab jwenn opòtinite pou antre nan peyi Etazini. Pandan pwogram sa a, gen anpil moun k ap ranpli pou moun se vre, ki aplike pou yon seri de moun. Men aplikasyon sa a, li pa sipoze gen mansonj ladan l, li pa sipoze gen manti ladan l. Tout sa w di an se li k dwe respekte. An menm tan tou, gen anpil moun ki ap rantre moun, gen anpil moun ki kreye mwayen pou moun, men konsa tou anndan kote ke y ap resevwa dosye yo, gen anpil nèg tou k ap brase, k ap fè kòb, k ap rantre moun pou lajan. On sèl nimewo telefòn ap gen nenpòt 2000 moun madam mesye, kote ke l ap resevwa moun, l ap pran lajan, epi gwo magouy ap fèt nan sans sa a. Peyi Lèzetazini ki vin konprann gen anpil magouy k ap fèt, gen moun ki ta sipoze rantre, bagay yo, dosye yo vin lou, tèlman y ap pran moun, se kòb y ap fè, se brase y ap brase, moun ki ta sipoze antre malgre yo aplike depi lane dènyè, yo poko janm kapab rantre. Ou tande se anpil pale anpil, malgre gen moun ki te gen ki te gen otorizasyon de vwayaj pou kapab vwayaje, vandredi a, se te yon kout tonè ki te tonbe lòske yo tande moun pa kapab vwayaje nan peyi Lèzetazini. Yo fin ranvwaye l pou samdi, enfòmasyon ta pral fè kwè ke, sitou sur Le Nouvelliste, youn nan medya ke n kapab fè kredib e ki te di ke e gen moun ki kapab vwayaje, se dimanch, y ap moun ap kapab vwayaje san okenn pwoblèm ki se le 4 out 2024. Aprè enfòmasyon sa fin bay, anpil etid dosye ap fèt pou wè moun ki nan magouy yo, kòman yo kapab detekte moun sa yo. Se yon seri de moun zanmi entènot ki twouve yo nan pozisyon y ap pran kòb nan men moun pou ke yo kapab ede moun nan a pase pi rapid pou kapab ale nan Biden. Pwogram vin kanpe, men enfòmasyon te fè konnen ke pwogram pwogram Biden nan ap kanpe, se tanporèman, se pou yon ti tan, se pa definitif. Men jiskaprezan, gen anpil kesyon k ap poze, puiske gen moun yo te aplike pou yo jiskaprezan yo poko rele yo, gen moun ki te gen otorizasyon vwayaj yo pa vwayaje, èske se pa kanpe li kanpe nèt an jeneral? Enben enfòmasyon an, sa ke n pote pou ou nan moman n ap pale la a, gen gwo van k ap soufle kòm kwa ke pwogram Biden nan li ta kanpe. Men antretan, pou ke espwa ke anpil moun genyen zanmi entènot, genyen sa ke rele w, msye tou gade sa, gen sa ke rele w zanmi entènot, e sanksyon ke yo tann, k ap tann yon pakèt moun la. Gen sanksyon, gen amann ki prepare ap tann yon seri de moun ki t ap fè magouy anndan pwogram Biden nan la. Ebyen sanksyon ki prepare pou moun sa yo, enhen amann ke yon seri de moun ki t ap fè gwo lajan la a, sa k ap tann yo la a, ou pral tande paske bagay la li pa piti. Bagay la anpil. Genyen mezanmi entènot, moun ki t ap fè magouy yo, k ap pran lajan nan men moun pou fè moun nan vwayaje pi rapid, genyen 5 an prizon k ap tann tip de moun sa yo. Tande byen wi, genyen 5 an prizon k ap tann moun sa yo. Jiskaprezan, nou ap chèche enfòmasyon pou n konnen èske 5 an prizon sa a se ann Ayiti oudimwens èske se nan peyi aletranje. N ap tann pou n konnen èske se nan peyi Lèzetazini, èske se nan peyi Dayiti. Genyen 250 000 dola ameriken, kòb ki gen koulè pye pwawo vèt la, ebyen moun sa pral genyen pou ke l kapab peye pou tout sponsò enhen ki te antre benefisye. Ou konprann, pou tout moun yo te antre anndan pwogram nan, moun sa pral gen pou l peye 250 000 dola ameriken. Sa a, se sa, se bilan sa a ke madam mesye, nou menm nou genyen, nou pote pou ou, pou nou fè w konnen ki sa bagay la ye pou ou la, paske moun sa yo t ap bay manti, yo t ap bay, yo t ap, yo di sa ki yo pa, ki pa sa, y ap vòlè lajan, y ap pran kòb nan men moun, y ap kase ponyèt moun, pou yo kapab antre moun nan pwogram Biden nan. Antretan, sa a, se pou moun dirèkteman ki t ap rantre moun. Se pou moun ki t ap bat pou wè kòman te kapab kase ponyèt moun pou antre pou fè tout sa w konnen ki genyen yo, madam, mèdmwazèl e mesye. Men konsa tou genyen moun ki benefisyè yo tou, moun ki twouve yo nan peyi Venezuela, moun ki twouve nan peyi Nikaragwa, Venezuela avèk Ayiti, tout kote sa yo, 4 kote sa yo, Venezuela, Nikaragwa, Cuba avèk Ayiti, benefisyè sa yo, se yon seri de moun ki te la, ki kapab benefisye de moun ki t ap ede yo, ki t ap aplike pou yo a. E benefisyè a, zanmi entènot, li gen pou l ale devan tribinal, moun sa yo ki gen tan rive nan peyi Etazini. Tande byen wi! Moun sa yo ki gen tan rive nan peyi Etazini, ebyen, tribinal, yo pral ale devan tribinal imigrasyon pou ke yo kapab depòte moun sa yo. Ha papa! Gen yon depòtasyon masiv ki pral fèt, depi dosye w la, li te gen mansonj ladan l, depi dosye w la, se manti ke yo t ap bay ladan l, ebyen yo prale pou kapab depòte w devan tribinal imigrasyon e yo p ap janm gen chans ankò pou pou yo pile peyi Lèzetazini. Se konsa sitiyasyon li menm li ye, esponsò a tou li menm oubyen li menm moun, li menm tou se moun ki te, ki te, ki te, moun ki te ranpli dosye sa tou, li pral genyen pou ke yo kapab ebyen depòte l devan tribinal federal oubyen li kapab sibi yon pèn. La a, se li k pral chwazi ki, se li k pral chwazi pèn nan, èske l ap aksepte pou yo depòte l, oudimwen èske l ap aksepte pou l pran yon pèn nan peyi Etazini. Nou pa konnen pèn sa a, èske se prizon l ap ye, èske se kòb ke li menm l ap gen pou bay, dan le ka, dan le ka ou si se ta kòb, konbyen kòb li ap ye, dans le cas où si ta prizon, konbyen tan prizon ke l pral pran, men nou menm nou pa konnen, enfòmasyon an se ke moun ki t ap bay manti nan pwogram Biden nan, ke se swa ke se swa benefisyè ou di mwens moun ki t ap aplike pou moun nan, ebyen moun ki t ap aplike a, ki t ap fè don an, l ap genyen pou l fè 5 an prizon e answit l ap gen pou l peye 250 000 dola ameriken kòm moun ki t ap bay manti, kòm moun ki te nan fwod, zanmi entènot ki fè pwogram ameriken an, ki fè l pa kapab mache jan ke li ta dwe mache. Antouka moun ki te benefisyè yo tou, yo menm yo pral depòte yo nan peyi Dayiti pou montre ke yo menm, ebyen yo te nan mansonj lan tou, si te, si tout fwa ou te ka aksepte pou antre nan peyi Etazini ansanm avèk mansonj ke moun ki te aplike pou ou a, ebyen se konsa tou ou menm ou konnen tout dosye yo, li posib pou ke yo kapab, ebyen, depòte w nan peyi Dayiti. Yon lòt kote, zanmi entènot, bagay la l konplike. Lanmò 100 jou, ebyen nonm sa, se pa de lòbèy li pa fè, se pa de lòbi, se pa de lòbèy towo sa fè, bagay la li menm li di, li montre nan peyi Dayiti, se gang k ap dirije. Li di lòske l vle mete, e lòske l vle mete e minis jistis la ajenou, li mete l ajenou, lòske l vle mete, ebyen, Chèf lapolis la Normil Rameau ajenou li mete l ajenou e sitou pou chèf CSPN nan li pa gade l pou anyen menm pou yon kout pouch li pa gade l paske l pa ba l okenn enpòtans. Ebyen lanmò 100 jou ki fè yon seri de gwo dega nan dènye jou sa yo. Li antre andedan Gantye li fè yon gwo dezòd. Li te di, li te anonse li pral antre anndan komisarya Gantye a, menm jan komisarya tout kote yo kraze, tankou Pòtay Leyogàn, Sen Chal, Gresye, enhen, Matisan 1, yo kraze yo, ebyen li menm li di tou, aprè sa Jeff Gwo Lwa te fin fè a, li pral fè l menm jan tou. Aprè Jeff Gwo Lwa te fin kraze komisarya Bon Repo a, li menm li di li pral fè menm jan an tou, paske li di lòske lapolis di yon bagay li menm yo pa ka reyalize l, men yo menm antanke bandi, antanke gang, lòske yo di yon bagay yo menm, y ap montre ke yo menm yo reyalize l egzakteman. Kisa k pase? Le 21 jiyè 2024, Lanmò 100 jou ale, li kraze, li boule komisarya Gantye a. Lè l fin boule l, malgre gen entèvansyon polisyè ki fèt, ti mesye, ti mesye Kenya yo te fon ti parèt, ansanm avèk kèlke polisye ayisyen, yo fin kouri dèyè ti mesye, dèyè ti mesye 400 mawozo yo, aprè yon nonb de tan, yo tou, yo ale, e ti mesye bandi yo, yo retounen ankò pou la pli bèl fòm. Nèg yo santi, li pa nòmal pou ki yo di yon bagay pou l pa fèt. Yo montre ke aprè yo fin boule komisarya a, yo pral rann yo kont gen pi gwo bagay pou yo ta fè, fòk yo ta kreye yon mwayen pou yo kraze komisarya paske zafè kesyon prizonye a, li pa dwe egziste. Zafè kesyon prizon an, zafè kesyon komisarya li pa dwe egziste tou. Nèg yo kreye mwayen, yo pran randevou antre yo menm, apre yon gwo reyinyon ke yo menm yo fin fèt, yo kreye mwayen yo pral parèt, yo ache, yo mache avèk bouldozè yo, ansanm avèk kamyon yo, avèk pwa lou yo, yo kraze komisarya Gantye a, menm jan yo te kraze, menm jan ti mesye 103 zonbi yo, yo te kraze komisarya Gresye a. La a, madam, mesye, Leta ta sipote te dwe di yon bagay. Okenn entèvansyon pa fèt, Leta ap pran kou, popilasyon ap pran kou, anpil moun ki twouve yo anndan Gantye, yo pa kapab dòmi lakay yo paske bandi li yo pran lòt bò a nèt an jeneral. Yo te bezwen rive andedan Fon Parizyen, gen tyò tout kote sa yo, gen pon Bonèt la ki konekte antre tout kote sa yo ki pou kapab ale Malpas, ebyen pyès moun pa kapab ale Malpas, ti nèg 400 mawozo a, enhen, chèf vòlò a, li parèt, li koupe pon an. Depi lè sa a, sa ta pral bay yon pi gwo pwoblèm. Paske lè tout moun konnen nèg 400 mawozo a, li pral kanpe sou tout aksyon pou l pa fè ankò, epoutan, nèg a pral pran desizyon l, li di men sa l pral fè dirèkteman. E l te di, kèlkeswa nenpòt ti malere malerèz ki soti nan pou pran kamyonèt, pou ale nenpòt kote, enben se pou malè yo. Enben kite m di w non, nan moman n ap pale la a, Lanmò 100 jou, li pran yon lòt chapo wi la a. Li kite chapo gang nan pou l montre ansanm avèk lapolis ke li menm li sa l vle se li k ap fèt. A wi, e sa l di wi. Gen yon chapo l pran la a ki se chapo komisè. Lanmò 100 jou vin pa sanble gang ankò, men l sanble yon komisè. Gen komisè Kwadèboukè a, komisè Gantye a, ebyen ki sa k pase? Pandan Lanmò 100 jou fè yon sèl pati dèyè towo a, li kouri dèyè towo a, kiyès ki pral, chapo l pral tonbe, se chapo komisè a, ebyen Lanmò 100 jou li pran l, li pati kote ke misye li kalifye tèt li kòm komisè, li pa kalifye tèt li kòm gang ankò. Ebyen de la etan, ou pral jwenn yon Lanmò 100 jou ki pral santi li byen ekipe, li byen prepare avèk tout gang li yo ke w ap gade sou ekran, ebyen li pral fè yon batay. Batay ke li pral fè a, aprè l fin kouri dèyè komisè a, madam, madmwazèl e mesye, misye pral deside antre anndan dwàn Gantye a pou l boule dwàn Gantye a, pou l montre li menm lòske l di l ap fè yon bagay, se li l ap fè. Wi li fè l vre, ebyen yo kriye viktwa, yo tout ap rele yon viktwa, yo tout ap di yo pa konn fè, yo pa konn, yo pa konn pale yon bagay pou l pa fèt, enhen, yo pa konn fè rimè, sa yo di an, se li k ap egzekite. Madam, mesye, Bagay yo konplike wi. Bagay yo konplike. Men tou senpleman, lòske nèg sa yo di yon bagay, yo pa fè l. Men lòske bandi yo menm, yo di y ap fè yon bagay, yo fè l. Èske se pouvwa nèg yo pa genyen ou di mwens se manke ke yo manke? Antouka, ann tande kòman mesye yo menm yo t ap kriye viktwa pandan yo menm yo deside pran tout sa ki genyen anndan an, aprè yo fin pran sa yo pran anndan dwàn nan, yo chwazi boule dwàn nan konplètman. Ann tande. Nou fèl vre! Nou fè gretye gretye la mò se jou pa gen rimè. Nou pa fè rimè! Ok ok ok. Èske n tande sa madam mesye? Menm jan ti mesye 103 zonbi yo te di a, nèg ti bebe bougòy yo, yo te di yo menm yo pa fè rimè. Lè yo di y ap fè yon bagay, yo fè l. E yo pwouve efektivman y ap fè l. Nèg yo pran Gantye, yo fin boule komisarya se vre, yo kraze l, yo montre y ap bat pou rive sou fon parizyen, yo rive nan dwàn nan, lapolis pa montre l prezan. Non, lapolis pa montre l prezan, yo montre se yo k kapab fè anndan peyi sa a. Lapolis pa gen enpòtans, lapolis pa gen lavwa o chapit, lapolis pa kapab rive sou plas. Tandike, lè lapolis li menm, li lanse yon operasyon, bandi yo menm, yo gentan konnen tout tip de preparasyon yo dwe fè. Sitiyasyon sa, madam, mesye, li parèt konplike. Sitiyasyon sa, li parèt dwòl pou ke se bandi, enhen, se bandi k ap fè la une, pou ke se bandi k ap. Ann gade l ankò, madam, mesye, paske tou senpleman, bagay la konplike. Nou fèl vre! Nou fè gretye gretye la mò se jou. Tande wi. Lanmò 100 jou di yo fèl vre. Yo te deside kouri dèyè komisè a. Yo te deside dans un premier temps yo te deja anonse yo gen pou yo rive andan dwàn gantye a. Nèg yo rive vre. Son dwàn ki koute anpil kòb wi madam mesye. Li koute anpil lajan wi. E pou dwàn sa fèt, se kòmsi se sou san ti malerèz malpas yo yo fèt wi. Malere malere malerèz sa yo pou y al achte ti chanpou, ti likid, ti aransò, ti mori, ti fab, ti poul pou y al achte. Yo fè anpil mizè, yo pase anpil mizè wi. Aprè ganti, aprè zanmi entènot, Pou dwàn sa fin bati epi pou bandi kisa yo fè yo mete dife ladan. Humm tou senpleman yo te anonse ke yo prale ladan. Menm jan Lanmò 100 jou te anonse li pral boule komisarya Gantye a. Pa t gen okenn entèvansyon ki te fèt davans, pa t gen okenn prevansyon ki te fèt. Li di l ap boule l, li boule l. Li di l ap kraze komisarya a, l kraze l. Li di l prale anndan dwàn Gantye a, li di l ap boule l. Li rive yè vre, li boule l. Sa vle di, moun ki gen pouvwa nan peyi sa a, li pa lòt, li rele bandi. Eske lapolis nasyonal Dayiti y ap bat pou dezapwouve bandi. Pandan Lanmò 100 jou li menm, chak jou k ap pase, ou wè yo menm yo di w sa yo di a, y ap fè l. Èske gon entèvansyon k pral fèt? Nou poko konnen. Men tou senpleman, Leta li dwe di yon mo. Ann kontinye gade Lanmò 100 jou li menm ki di l ap fè lòbèy e sa l ap fè a, li di se li l ap okipe. Ann gade e ann tande Lanmò 100 jou. Nou fèl vre! Nou fè gretye gretye lanmò 100 jou pa gen rimè. Nou pa pè rimè! Ok ok ok. Tout sòlda l dèyè l, li di l pa nan fè rimè. E l pa nan fè rimè vre, tout moun wè madam mesye, kalite sòlda ki dèyè lanmò 100 jou, e l pwouve ke li menm li son sòlda. Paske li menm si l ka dezame komisè a, si l ka fè komisè a kouri, li pran chapo l, sa vle di ke li son sòlda. Li kalifye tèt li kòm komisè Kwadèboukè, kòm komisè Gantye, e komisè a li menm li vole, nan moun ap pale la, yo tout ap kriye viktwa sou lapolis, yo tout ap kriye viktwa sou Normil Rameau, yo tout ap kriye viktwa sou chèf CSPN nan Garry Conille, ebyen tout moun ap di ki kote yo ye? Èske yo ka konte sou polis sa a? Èske yo ka konte sou premye minis sa a? Se kòmsi ale Ariel Henry vini ansanm avèk Garry Conille se jwen 21, 31, on bout, on pwent, en soti, se menm tenyen an, yo pa konte ni sou Ariel Henry, ni sou chèf CSPN nan ki se Garry Conille. Yon lòt kote, ebyen menm jan w ap gade, ebyen lanmò 100 jou sou ekran an, ebyen se konsa tou madam mesye, li menm li montre aklè se yon gang li ye. Li konnen operasyon gen pou l mennen, sa ka rive ke li menm li ka tonbe, men anvan ke li menm li tonbe, li deside pou ke l kapab ebyen prepare yon sòlda, a wi, prepare yon sòlda pou kapab ranplase l si l ta tonbe nan batay la. Paske l konnen bagay la gen dwa pa fasil, ebyen ou gen dwa chèf jodi, ou pa chèf pou toutan. Ou ka tonbe, ou ka batay jodi, ou viv jodi, men demen ou tonbe. Men pandan w tonbe a, ebyen baz la pa sipoze rete pou pa gen yon moun ki ap dirije l. Menm jan ansanm avèk Jèmin Joli di Yonyon ki t ap dirije baz 400 Mawozo, apre baz sa a, ebyen li te fin tonbe, aprè Jèmin Joli fin tonbe, kote ke li menm, kote ke li te fin tonbe, kote yo fin arete l, arestasyon voye l nan peyi Etazini, Lanmò 100 jou se te dezyèm chèf baz ki vin ranplase premye chèf la, kiyès ki premye chèf kounya? Se Lanmò 100 jou. Ebyen Lanmò 100 jou la, ebyen chèf gang 400 Mawozo a, pwiske li estime sa ka rive ke on jou li gen dwa tonbe, men si l tonbe fòk gon moun ki pou ranplase l, misye deja gen moun ki pou ranplase baz la la. Men moun ki ranplase, ki pou ranplase Lanmò 100 jou, se youn nan moun li gen plis konfyans nan li menm. Se youn nan moun li plis konte sou li. Li pa lòt, se yon jèn ti gason ki pran menm fòm ansanm avèk Lanmò 100 jou, se yon jèn ti gason ke l konte sou li, e se sèl nèg tou li bay dwa pou konte lajan kote ke li menm l ap fonksyone andedan baz 400 Mawozo a. Ou pral wè misye, eben ki gen menm fòm, menm tip, menm langaj, menm lòske ou tande mezanmi entènot, Lanmò 100 jou ap di w plip plip! Li se kiyè bwa li ye li pa pè chalè, ebyen misye se yon kesyon de pip, se yon kesyon de plip plip tou, ou pral tande l, ann tande misye kòman ke li menm l ap reyaji. Ann tande. Se jèn ti gason sa ou tap gade la. Antretan ou tap gade l avèk 2 nawè w, men kounya la ou dwe tande langaj misye an s ki a trè avèk chèf gang 400 mawozo a. Ann tande sa. E sa t genyen lemond? Yo di pò Bawon an bloke la, epi se yon ti bagay Bawon an ap jere mwen avè l la. Men gwo lyon an. Plip plip! Komisè papa, kòm mwen avè w de djab, m wè bagay ou gen kabal, masonlòj, ezize, mou chèf. Abe kòm nou pa gen pò, m wè 10. Met kamera a byen pou wè 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 mil dola ameriken. Ou konprann sa e ti bagay 10 dat wi. Yo konn sa l ye deja. Pou ti lyon an degaje l demele l. Byen rapid. Epi kale bouda w, pa wè laplèn ki fè l. Jan bèt la pa manyen ke l. Ou te di yo sa. Wi, yo pa t janm kwè. Nya, nou vle fè m fon hit. M pa menm vle non. Paske mwen m pa twò renmen hit. Jan w ap gade a, se jèn ti gason sa a lanmò 100 jou gentan prepare pou si tout fwa li menm li ta tonbe nan batay la kont sòlda Kenya yo. Antouka tout moun tande, tout moun wè madam mesye, batay la li pa piti. Men jèn ti gason sa a se youn nan gran kriyèl ki genyen anndan baz 400 mawozo a e se la rezon pou lakèl lanmò 100 jou li fè chwa de li pou te kapab dezyèm chèf ki pou gen pou ranplase l kòm premyè chèf si tout fwa l ta tonbe nan batay ki gen pou fèt trè byento nan gran operasyon lapolis kont gang anndan Kwadèboukè. Non pa m se Dieu Cherestal, rete konekte, n ap kwaze nan lòt emisyon.